Sa vle di mesye a rele ou menm ou repran apèl la ankò, e pa vre? Mesye a rele ou repran apèl la ankò, e pa vre? La nan boul figi m. Kot respè a ye? Talè, ki kote respè a ye la? Respè mesye marye, respè madan marye a, ki kote l ye la? Salut tout le monde! Se Kira, byenvini sou chanèl mwen an, jodi an m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi an, guys, depi w wè m parèt, sitou si m te gen lontan m pa parèt, nou deja konnen kisa k ka leve m nan nich mwen. Men avan mwen kòmanse videyo a, mwen vle di nou mèsi kòm toujou a tout moun ki abòne sou chanèl lan. Mwen gon lanmou Kira pou nou, e pou sa k poko abòne yo, mwen espere videyo sa ke w pral gade a se rezon ki fè w vin abòne, e sa ki la deja yo, mwen espere toujou pote bèl videyo pou fè nou rete abòne. Kòm nou ka tande, G anndan an, li nan studio an, l ap edite final feyton ranplasman an. Pandan l ap travay, m pwofite ateri sou li. Ok, si nou pa okouran, wè la, la. Sa se dega l te fè sou mwen, guys. Si nou poko gade prank sa, branche chanèl Gmax Money, n ap wè nan ki eta G chwazi mete m, ki gwo bout tonton goudougoudou l lage sou mwen. M bezwen tout team Kira yo vini nan baz nou. Vin danse nan djaz nou. Guys, prank sa, m pap ka jere l pou kont mwen. Paske nan nivo m bezwen agase mesye a, m pap ka fè l pou kont mwen. Paske depi mesye sa kale je l sou mwen. M gon konplis avè m, ok? M pral mete konplis lan sou men l pou l rele m. E ide prank sa vini yè swa. M t ap fè yon live sou TikTok. Apre m fin fè live lan, ide a tou vini. Se avè l m ap ateri sou mesye a. Epi guys, n ap di felisitasyon a Gmax Money ki atenn 100 000 abòne. Felisitasyon baby. Mwa! Kontinye travay. Madanm ou renmen w anpil. Focus. Ok? Epi guys, si nou poko branche ranplasman ki se feyton Gmax Money an, branche l, nou nan final lan la, si w potko gade l, al gade episode 1 a 15 disponib sou chanèl Gmax Money an, yon bèl feyton. Zo bagay. L ap travay sou final, gran final lan la guys. M ap ateri sou li la. Rete branche tou guys, nan fen prank lan, m ap fè nou konnen kiyès ki te konplis mwen. Men se yon gason, ok? M fèk ekri konplis lan pou l ka rele m. Konplis la ap rele m nan yon minit, m pral set up kamera, m pral chache yon kote m met kamera. Nou pral jwenn bagay. Konplis lan gentan ap rele m. Woy, woy! M manke tonbe. Ale, ale, ale. Alo, ou la? Fèmen, li jis rele m, silvouplè. Nou wè m guys, èske nou wè m? Konplis lan gentan ap plede rele m. M potko ka jwenn kote pou m met kamera, m manke tonbe plizyè fwa. Mesye ap edite m, l ap fè bri dèyè a guys. Konplis lan. Konplis ap rele. Alo? Hi! M anfòm wi, se ki? Moun ki t ap voye kado pou ou nan live mwen so. Oh! Ou t ap voye kado pou mwen? Yeah, kòman w ye menm, tout bagay anfòm? M anfòm wi. Kòm ou sou TikTok mwen jwenn nimewo? Yeah, m chèche nimewo a m jwenn li. Oh wow. Kòman w rele? Mwen rele James. James? Yeah. Oh ok, mèsi pou kado an, m te apresye sa. Yeah, m ta renmen w live pi souvan wi. M souvan wè ou fè live yo ansanm avèk mesye a men si w ta live sou platfòm pa w la li t ap pi bon wi. Ou t ap jwenn plis opòtinite. Ah, ou vle pou mwen live pi souvan sou pa m nan? Yeah, sou pa w la. Wi, yè se te premye fwa m te live pou kont mwen, m pa vrèman konn live pou kont mwen non, m toujou ansanm a mari m. Se te yè swa m t ap eseye fè sa, men mwen te vrèman apresye moun yo ki t ap sipòte m nan, m pa t panse te gen tout sipòtè sa yo non. Yeah, m panse si ou fè live la pou kont ou l ap pi bon pou ou nan yon sans. E vre? W ap jwenn plis kado, yeah. Oh waw m pat panse a sa non Tankou ou menm kisa w fè Ou konn sou tiktok souvan? Yeah m sou tiktok souvan. M toujou ap swiv ou men ou pa janm live. Francis mwen Hey bebe Sa k pase la? W ap edite? M ap edite bagay la. Ok. Se bèl timoun tankou m ta renmen wè. Talè, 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 fò se tann. Kiyès w ap pale la? M pa vrèman konn moun nan non, mesye ki t ap swiv live mwen an yè swa, kounye a li te bezwen sipòte m. Li di pou m fè live pi souvan pou l ka sipòte m. Sipòte nou, sipòte nou, sipòte nou. Ou konprann? Kòman sa? Han? Kòman sa pou l sipòte nou nan kisa? Nan live yo, ou konnen jan y ap voye kado sou moun sou Tiktok, bagay sa yo. Li te bezwen, li wè m kòmsi, ou konnen m pa konn live sou Tiktok. Se te premye fwa. Kounye a li wè m, li te kòmanse voye kado sou mwen, li genlè pran nimewo m sou nimewo biznis lan epi l rele m li di pou m kontinye fè sa m ap fè a, m ap jwenn sipòtè, bagay sa yo. Ou kontinye fè Grandi Academy oubyen kisa? Live lan wi, live pou l ka wè m pi souvan bagay sa yo, pou sipòte m. Menm jan tout moun gen moun k ap sipòte yo, gen yon fan base bagay sa yo. Men moun nan, moun nan, fò ta di m tande vwa yon moun ap pale avè w la. Se li menm ki rele m nan wi, se li k rele m pou l pale an wi, pou l ka eksplike m kijan, ou konnen bagay tiktok m pa vrèman konnen yo, li genlè abitye swiv moun, li sipòte moun, li genlè t ap eksplike m kijan sa fonksyone. Kòman sa? Men kòman moun nan kòmsi pou l pran nimewo telefòn ou, pou l rele w, pou l di w pou w live souvan? Yeah, paske si ou se yon influencer ou gon platfòm, fòk ou kenbe fanatik ou yo enterese avè w, fòk ou aktif. Mwen menm m pa konn aktif sou rezo an, so l ap ban m konsèy men kisa pou m fè pou m aktif. Bagay sa yo. Men ki rapò, si l ap bay konsèy, l ap bay tout koup lan konsèy baby. Ou ka wè se fanatik pa m li te ye, kòmsi li te jis enterese pou l ban m konsèy paske li wè m pa konn tiktok byen. Men fanatik ou yo pa konn konsa, okontrè fanatik ou yo ap pran nan detan. Alo, Yeah, m ta plis renmen w live sou kont pa w la pito, lè sa m ap plis ankouraje voye kado pou ou. Sou pa m nan pou m ye? M pa tèlman renmen lè ou menm a mari w la live ansanm sou platfòm pa w la. Pou kont mwen. Yeah. Yon opòtinite. Ok. Ok. Se on ki sa w fè? On biznis ou bezwen pwomote? Yeah, m se on biznisman. Ok. Alright, m ap. M panse l ap pi bon pou mwen si se ou menm ki fè pwomosyon pou mwen. An mwen ou ta renmen fè pwomosyon pou ou? Yeah. Oh ok. Ou pa wè? Talè, fò ti tann. On biznisman wi. Kòmsi li bezwen fè pwomosyon pou biznis li. Si m gen yon bèl timoun tankou w nan sen m k ap pwomote biznis mwen, l ap plis nan avantaj mwen, m ap antre plis kòb. M pa konn si w konprann sa m vle di w lan. Jan w di l lan m konprann li wi men m pa konn si gen lòt bagay dèyè l. Talè, talè, talè mesye, talè. Kòmsi biznis li bezwen m pwomote bebe. Biznis li l genyen, kòmsi l ta renmen pou m anbasadris biznis lan. Kòm li bezwen pou m. Ok, ok, m konprann. Alright. Ebyen, m te gentan di fanatik yo m ap live pi souvan sou paj pa m nan. Dèfwa m ansanm avèk mari m, men m pa t abitye fè live pou kont mwen. Se te premye fwa yè swa m fè live pou kont mwen. M pa tèlman renmen lè w ap pale avè m pou w ap di mari w, mari w. Eseye, eseye pa repete sa. Bebe, ban m di w yon bagay, sa sa vle di? M pa konprann poukisa l di bagay sa non. Talè, on opòtinite li ye, on opòtinite pou biznis, ou konprann? Kòman opòtinite pou biznis sa? Moun nan ap pale ansanm avè w, moun nan ap di w konsa li pa renmen lè w ap pale pou w ap di mari w, mari w. Sa sa vle di? Gen kòmsi gen moun kòmsi lè yo fokis sou biznis konsa yo tèlman fokis sou biznis lan yo pa bezwen melanje bagay mari, madanm, se biznis lan pou fokis. Kounye a la ou menm kijan w t ap santi w pa egzanp pou yon fi ap rele m pou l ap di m konsa li pa fokis sou bagay madanm mwen menm pou m anbasadè biznis li? Li bezwen paske li pa renmen fokis nan bagay vi prive moun se sou biznis lan depi n ap pale biznis se fokis sou biznis lan e sa l vle di an wi. Men se pa sa, se pa sa mesye ap pale. Biznis. L ap pale w de ou l ta renmen gon bèl timoun konsa nan biznis li. Bèl ou pa gen rapò pou l wè ansanm avè biznis li. Biznis lan ka bezwen bèl moun bebe. Biznis lan ka bezwen bèl moun. Biznis lan ka bezwen bèl moun? Yeah, l ka bezwen. Tout tan w gen bèl moun nan antouraj ou, l pi bon pou biznis ou mache. Talè, ou serye la? Pou biznis lan ka mache bebe, sa se yon opòtinite biznis. Te kwè nou di n ap reyaktive sou rezo a, kòmsi moun ki gen biznis yo bezwen nou fè pwomosyon tou sa. Dèfwa m ka jwenn yon kontra, se mwen sèl moun nan vle nan ki pou fè pwomosyon an pou li. Menm jan ou menm moun nan ka vle se ou sèl. Genyen ki ka bezwen koup lan. Men moun sa. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa, ok. M konnen ke w son business woman, mwen menm tou m son businessman mwen ye. But sa m ap fè w konprann la, moun nan pa ka pale pou l ap di w konsa w ri, li bezwen bèl timoun, li vle pou w live pi souvan sou paj ou, pa live avè misye. Bagay sa yo pa deranje w lè w ap tande yo nan zòrèy ou? Hein? Li te di sa? Èske bagay sa yo pa deranje w? Pou w chita konsa pou w ap tande yon gason k ap pale konsa nan zòrèy ou etanke yon madan marye? Li di pou w pa la tou? M pa t Èske ou pa t tande l t ap di sa? M pa tèlman renmen lè ou live ansanm avè l. Èske ou tande? M plis anvi voye kado pou ou lè ou live pou kont ou. E m pa wè w vrèman live souvan. Oh! M konprann. Ok mesye, m konprann. Li pa vle pou m live, kòmsi li vle se lè se sou pa m nan m ye pou l ka voye kado, se lè sa l alèz, pou l santi se ban mwen l ap voye l. Lè l voye l pandan yon live lan, li santi se ba ou l voye l, men se ban mwen. Ok, ban m di w yon bagay, ki rapò sa genyen si moun nan li menm l ap voye kado, si vrèman se t yon fanatik li ye, ki rapò l pral genyen pou l wè fòk se lè m pa la? Sa vle di sa gon santiman dèyè l, se sa pou w konprann. Paske se fanatik mwen li ye, li ki gen lè. Men ki rapò ki genyen ant fanatik ou avèk fanatik mwen? Pa gen bagay konsa, se yon relasyon n ap jere. Ah ben, kòmsi yon biznis, yon bagay kòmsi biznis, yon opòtinite pou koup lan. Si moun nan voye kado a. Ah sa vle di paske nou nan, ban m di w yon bagay, nou nan yon relasyon, nou marye, kounye a la w ap pale m de opòtinite, kounye a w ap kite opòtinite kraze relasyon m avè w. Kote sa ka kraze relasyon bebe? Tankou si w jwenn yon kontra la, jis paske moun nan vle kòmsi se ou menm ki pou anbasadè biznis lan, w ap ou p ap pran l? Men sa se yon gason k ap pale nan zòrèy w nan fason sa a, se sa pou w konprann. Pou ki rezon ki fè mwen menm m te tou m te toujou di w konsa ke mwen menm ansanm avè w nou toulède nou yonn pataje e paj nou ansanm avèk lòt. Se yon fason pou evite moun k ap vin koze, fanm k ap vin koze ansanm avè m, nèg k ap vin koze ansanm avè w. Se pa pou rezon sa a? Men moun sa pa vin koze, moun sa pa. Pa gen rezon tout pa. Men poukisa ou menm ok, poukisa w pa voye mesye a ale? Poukisa w kenbe l la? Paske se opòtinite l ye bebe. M pa ka kite. Kòman opòtinite l ye a? M pa ka kite opòtinite a ale. Son opòtinite, kontra a pou konbyen kòb li tap ye mesye? Anviwon 10,000 dola. Oh! Anviwon 10,000 dola? 10,000 dola! Sa vle di ou menm ou pa, ok, banm di w yon bagay. Ou menm ou se oh 10,000 dola, men ou pa pran sans de sa mesye ap di an ki kapab dezestabilize relasyon mwen avè w. Nap ka jere sa bebe, on opòtinite 10,000 dola wi bebe. Nap ka jere sa w di? 10,000 dola bebe. On kesyon m poze w, wap ka jere sa e pa vre? Kisa sa ap deranje la? Tande sa m di w la cheri. Eske ou menm ou santi w ap ka jere sa? Se sa m di w. Ah mezanmi ah bebe oh. Men reponn mwen, reponn mwen m pa gen pyès pwoblèm avè w opòtinite ou jwenn. Ou jwenn opòtinite pa vre? Pou yon pwomosyon. Tande, tande, yon kesyon m poze w. Ou jwenn opòtinite, ou santi w ap ka jere sa, e pa vre? Kisa sa ap fè nan relasyon an la? Kòman si kisa sa l ap fè la nan relasyon an? Sa vle di ou menm ou kenbe mesye a la k ap pale nan zòrèy ou, ou rete la w ap tande vwa mesye a, pa vre? Vwa l pa ka deranje m bebe, si m tande vwa yon moun, m pap. Vwa pa ka deranje w. M pap tou pran nan kouran pou sa. Pandan ke li menm l ap di konsa ke li pa vle pou live ansanm avè m, se lè w live pou kont ou, se lè sa li di, se lè sa l dat, sa e pa frekansite l ye? Poukisa w gentan pale fò konsa, kisa sa gen ladann la? On biznis, nou tou de se figi piblik nou ye, nou chak ka jwenn yon opòtinite. Menm si nou chak ka jwenn opòtinite, valè opòtinite m jwenn, m pa toujou di konsa cheri men tèl bagay, men tèl bagay, si l deranje m just kite l. Valè moun ki te eseye vini pran pòz se pwomosyon yo bezwen fè, se te fanm yo te ye, ou te wè kisa yo te bezwen fè. Kisa w wè m fè? Ou pa wè m toujou rele w, m mete w okouran kan ou pale ansanm avè yo, ou wè yo vire do yo ale? Se moun k ap teste relasyon nou. Eseye kalme mari w la epi. Men koupe apèl lan bebe, koupe apèl lan paske talè. Banm telefòn nan. Gade nimewo a. Talè bebe talè, talè. Talè. Ok. Talè kisa? M wè nimewo a. Talè. Ok. Ah bon ok, pa gen pwoblèm. Se konsa w fè l? Non. Se konsa w vle fè l? Kisa bebe? Kisa? Tande, yon kesyon m poze w. Konsa w vle jere relasyon an? Ah bebe. Ah bebe. Nèg lan rele w, se pandan m anndan, pandan m anndan m tande vwa a wi, m tande moun nan ap bay wi. M tande moun ap pale bagay sa yo lap pale de live tiktok ou te fè yèswa sa sa vle di? Eske m pa tap plede di w. Nan relasyon pa vle di ke ou pa ka pale ansanm avèk yon moun. Tande banm di w yon bagay men jan wap pale jan wap pale la sa sa vle di? Bebe eske yèswa lèm te nan live la m pa tap plede di w vin nan live la avèm vin nan live la avèm. Men se mwen menm okontrè e pa mwen kal set up bagay ba ou m di w konsa m vle ou menm pou aprann fè live pou kò w se mwen k di w pou aprann fè live pou kò w. Se paske m fè w konfyans ki fè m fè w sa. Aprè sa, si m te stil de nèg ki t ap pran pòz e djòl bòkyè menm jan yon seri de vye gason, kisa m t ap fè? M t ap pran pòz chak jou se mwen k monte live epi ou menm menm m pa t menm montre w kijan pou fè live pou kò w. E pa mwen ki te montre w fè live sou TikTok? Ebyen, kisa k pase? Yèswa e te premye fwa m fè live pou kò m. An men se sa, tout lè w ap di m monte a m di w non rete pou aprann fè live pou kò w. Se paske m pa gen sistèm egoyis lakay mwen, men konsa tou ou menm ou pa ka vin pran l kòm opòtinite pou vin kraze relasyon mwen menm ansanm avè w. Kote sa ka kraze relasyon nou? Of course li ka kraze. Men w la w ap tande men w ap tande vwa mesye a toujou. Shit man! M ale, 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 m ale. Talè ban m di w yon bagay. M ale m fè. Kòmsi malgre mesye a la l ap pale toujou ou menm ou pa janm fèmen bagay lan ou la w ap pale ansanm avè l toujou? M fèmen, m fèmen, m fèmen. Talè, ban m di w yon bagay, kisa sa vle di? Kisa l ye? Bebe, 10 000 dola, sa vle di la, kòmsi nou menm, jan nou di, n ap reyaktive sou rezo a, n ap fokis, n ap pral pran sponsor, n ap bagay, n ap travay. M pa gen pwoblèm avèk sa yo, se sa pou eseye konprann. M pa gen pwoblèm avèk sa, men lè yon moun vini tou, moun nan se sou koze l vini oubyen se sou kraze relasyon l vini, fòk a ou menm tou fò gen bon sans pou kapab eseye konprann sa. Bebe, ou pa konn si moun nan pa konnen w tou. Ou pa konn si l gon pwoblèm. Li konnen m menm, se sak fè menm lap pale konsa. Se sa, ok, kiyès ki pa konnen mwen avè w sou rezo a? Banm yon moun, banm non yon moun ki pa konnen nou. Hein? Èske plizyè fi pa konn vini nan inbox mwen tou yo pran pòz pran nimewo m vin pran pòz se biznis yo bezwen jis kòmsi pou yo vin koze, vin fè sesi sela. Ou pa konn wè yo? Wi. Ebyen poukisa ou menm tou la ou paka wè moun sa jan lap pale la son moun ki bezwen kraze relasyon m avèw. Kijan l bezwen kraze l nan la? Kijan l bezwen kraze l nan la? Ki m pa wè kijan l bezwen kraze l nan non. Alo. Wi alo. Apa koupe apèl la. Mesye, mari m fache paske apèl sa li sispèk se pa dèyè biznis ou vini, se lòt bagay ou gen nan mind ou, se sa. Sa vle di mesye a rele ou menm ou repran apèl la ankò, e pa vre? Mesye a rele ou repran apèl la ankò, e pa vre? La nan boul figi m. Kot respè a ye? Talè, ki kote respè a ye la? Respè mesye marye, respè madan marye a, ki kote l ye la? Bebe, sa vle di m pap ka pran kontra. Si yon moun bezwen travay avè m sèlman m pa kapab. Cheri, tande sa m di w lan. M pa gen pwoblèm ansanm avèk kontra. Nou jwenn yon kontra, ou jwenn yon kontra, mwen jwenn yon kontra oubyen nou jwenn yon kontra n ap fè l. Men quand il s'agit pou moun nan se konsa l ap pale, li bezwen yon bèl timoun tankou w nan biznis li, li fè w konnen ke ou pa dwe live ansanm avè m, kan lè w live ansanm avè l, sa deranje l, se lè w live pou kò w pou l voye kado pou ou, pou l admire w, pou l sesi. Sa fè pati de biznis, sa fè pati de kontra. Right? Non. M pap ka m pap ka pran kontra. M pap ka pran kontra. E li rele w ankò, li tounen l pèsiste, malgre l tande vwa m. Premyèman w wè misye, si l te vrèman yon flannè, li pa t ap janm fè bagay sa. Kisa l fè la? Se paske l pa yon flannè. Kisa l fè? Paske se yon gwo jewòm li ye. Se sa pou eseye konprann. Se yon biznisman, ki rapò flannè? Yon biznisman, pandan ke l konnen w gen mari, l ap pale ansanm avèk bouch li konsa? E pa vre? Se sèlman America wi menn pou yon nèg derespektan konsa wi. Mezanmi. Non men men se serye. Nenpòt lè, nenpòt lè ou pa bò kote misye fèm konnen pou m ka rele w pou nou ka pale plis. Non. Talè, banm tele, banm telefòn nan Fala. Banm telefòn nan. Kot apèl la? Kot apèl la? Non m pa nan griyen dan avèw non baby. Oh bebe. Non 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 non. Ou wè la, ou wè la. M pa nan griyen dan menm non. Ou konnen quand il s'agit de jan de bagay sa yo, m pa nan griyen dan menm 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 menm. Ou konn sa trè byen. Ou konn sa trè byen. Non. Ou wè? Ou pa fè mesye. Tande, tande, banm di w yon bagay. Alo? Ah oh, mesye a rele ankò? Ok. Ou wè la, banm di w yon bagay. Si an reyalite ou te gen respè pou mwen, se pa konsa ou t ap fè l. Trust me. E pa konsa ou t ap fè l. Kisa m fè la? On apèl. Men nòmal, paske sa fè 3 fwa moun nan rele w. E moun nan tande vwa m k ap pale men se yon derespektan l ye. On gason pa ta dwe tande vwa m konsa k ap pale. Men sa vle di sa pou pwouve w ke m pa nan anyen avè l, si l konnen l te nan yon bagay avè m, li t ap gentan fèmen telefòn nan. Men èske w pa wè se eksprè l ap fè? Sa k pou di w se pa yon moun yo voye vin fè sa l ap fè la a? Ebyen ou pa sipoze reyaji paske ka toujou gen tout prèv, pa montre ou ofanse pou sa. Pa montre mwen ofanse pou sa? Epi ou menm, banm di w yon bagay, otomatikman ou te tande mesye a se konsa l t ap pale, kisa w te dwe fè? Ou pa t dwe kòmsi voye mesye a ale, voye l anlè w pa atrap li? Ebyen, Ebyen ok, m pat rele pou tout bagay sa yo, kòm m te di w deja, lè ou pa bò kote mesye a. Kòm m wè w santi w alèz avè vwa mesye a, m ap kite w ansanm avè l. E vwa mesye a k enterese m? M ap tounen rele w ankò. Se pa, ok ok. Se pa, ok ok. Se pa vwa mesye a ki enterese m. Eske se vwa mesye a ki enterese m? Se pa vwa mesye a ki enterese w. Kisa ki enterese w ankò? Pou moun nan chita li rele 3 fwa. Mezanmi pou. Pandan 3 fwa moun nan chita li rele, malgre sa ou menm ou la ankò? On opòtinite konsa. On opòtinite konsa? Se, ban m di w bebe, vini m di w kisa ki enterese m. Se kòmsi opòtinite 10 000 dola. Se pa, vini non. Se pa. Ki vini di kisa? Kisa m pral di ankò? 10 000 dola, 10 000 dola on kontra. Menm si pou m ta souri pou m non live pou kont mwen pou 10 000 dola bebe. Se kot sa m pa ka fè la? Tande sa m di w lan. Nou bezwen lajan pou n fonksyone. Ok? Toutan m ap di w sa. Toutan m ap di w konsa, cheri, men kisa n pral fè, men kisa n pral fè. Kijan nou pral fonksyone la lè nou met tout restriksyon sa nan relasyon? Talè, ban m di w yon bagay. Èske se pa mwen menm tout jounen k ap chache m ap di w baby men kisa m vle pou nou fè, men kisa m vle pou nou fè, men kisa m vle pou nou fè pou nou fè kòb? Wi. Ebyen, men m vle pou nou fè l avèk respè, youn pou lòt. Se pa yon kesyon de bagay kòmsi moun nan vini la l ap derespekte m mwen menm epi ou menm ou la akòz de lajan kounya la m pral asèpte yon nèg ap derespekte m l ap pale konsa de mwen. Epi ou menm etanke madanm mwen pou w asèpte yon bagay konsa, sa k ap pase w menm? Ki, èske w panse mwen menm t ap janm fè yon bagay konsa? Kisa m fè ki derespekte w konsa? Ou pa fè anyen derespektan. Kisa m fè k derespekte w? M jis fè yon apèl, yon sipòtè ki rele, m vin m al sou TikTok yè swa ou kite m ale, ou di m pou m fè live pou kont mwen. M ap mande w pou w vin avè m malgre m trè nèvez, m di w paske m pa abitye, ou pa vle, ou di m pou m fè l pou kont mwen, pou m aprann fè l pou kont mwen. M fè l, moun ap voye kado sou mwen. Moun nan rele li di l bezwen sipòte m pou m fè l pou kont mwen plis. Menm si moun nan ap voye kado sou ou, tande sa m ap di w lan. Se nòmal, moun TikTok se konsa yo fonksyone. Ou pa konn wè pil jenn fi sou TikTok kòman sa mal pase pou yo? Sèlman paske yon nèg te vini nan nan te vin nan yon match lap voye kado pou yo epi annapre l plonje nan inbox li? Li menm e pa nan inbox mwen li plonje e rele li rele m. Kote l jwenn nimewo w li rele w? Nimewo biznis lan sou rezo an. Ebyen se sa map di w, sa vle di li gon bagay lap chache. Si se yon moun ki tap sipòte w vre, li tap li pa tap plonje nan inbox ou. Li tap just veye chak ton live la li voye kado ba ou, men li pa ta pral vin plonje nan inbox ou pou lap vin fè w off, fòk ou live pi souvan pou kont ou. Se sa pou konprann. Sa pa fèt. Ebyen sa pa fèt. Sa pa fèt, sa pa konn fèt, sa pap janm fèt. Se jis, m, kòmsi. Ok. M wè, banm di w yon bagay, m wè yon bagay. M wè ou menm se just kòmsi pou di w se tèt ou ou panse ansanm avè l. Si se konsa, banm di w yon bagay, si se konsa w vle vin jere relasyon an, m pa gen pyès pwoblèm ansanm avè w. Kijan m bezwen jere relasyon an la? Nòmal! Men nòmal! Kijan m bezwen jere relasyon an la? E pa sa w ap vin montre m la a? Ki koze sa? Moun nan vin rele w, banm di w yon bagay, kot respè m avè w la? Kot respè w gen pou mwen an? On gason ap pale nan zòrèy ou pandan pli, li rele pandan 3 fwa, malgre sa pandan 3 fwa ou pick up telefòn nan e ou wè m, ou wè m pa kontan. Èske pandan l pale nan zòrèy mwen m ka tou pèdi konesans pou sa? Si w ka pèdi konesans pou sa, sa vle di ou pa gen pyès pwoblèm depi se fi ki rele m ka pale avè yo, di yo nenpòt bagay. Malgre y ap pale mal de ou. Nenpòt bagay. Kisa l te di de ou la? Èske l te di w mawozo? Èske l te di w pa ka okipe m? Kisa l te di w? Ou pa tande nèg la ap di w konsa li pa renmen lè w live ansanm avè m? Sa ka pa Sa ka deranje l. Sa ka deranje l? Wi. Oh. Mwen l bezwen wè. Konsa w konprann li? Mwen l vle wè. Ou l vle wè? Wi. Anben ok. Pa gen pwoblèm. M ap ba w libète pou ka pou l ka wè w. On sèl fwa, mwen menm ki fè w monte TikTok w al live, kounye a akoz de mwen menm nan ankò, m ap peye pòt kase a, wè. Ki sa k gintan kase la? E pa mwen k toujou ap enterese w k ap di w konsa m ta live pou kont ou. Mwen ta gade yon gwo opòtinite, 10 000 dola gintan ateri, on sèl fwa m monte live, 10 000 dola gintan ateri, mwen fè m gintan pèdi l. Poukisa la? Kounye a yon relasyon n ap mete restriksyon, nou pa ka fè, nou pa ka fè anyen san lòt? M pa ka fè yon live pou kont mwen pou m jwenn off? Kèt! Talè, baby ou seryez? Monchè oh. Yon kesyon, èske w seryez la? Non! Ou pa t ap janm ka twouve m seryez paske m pa janm konn pran off deja. Mwen nik parèt sou TikTok kòm premye fwa. M pa menm kwè lòt moun yo konn jwenn opòtinite sa. Premye fwa m parèt menm jwenn yon off 10 000 dola m ki ou fè m kite l ale. Waw! Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa pèdi l tande. Kisa? Non ou pa pèdi l. Dayè ou gen nimewo moun nan la, just rele l epi di l konsa ke ok, mawozo a pa gen pyès pwoblèm avèk sa, ou ka, li ka fè kontra w ansanm avè w, m pa gen pyès pwoblèm. Mwen menm? Nòmal! Yeah! Ou mèt di l sa. Paske si se konsa w ap pale, talè, konsa w ap pale, konsa w ap pale, men oh, men kisa w fè la a? S on prank m ap fè! Kòman prank wap fè a? On prank! Kijan prank wap fè a? S on prank! Kote mwen madanm ou te ka pale avè w konsa papi? S on prank! Pa pran sa nan men w tande. On prank wap fè. Ki vwa ki rele a? Prank map fè. Ki vwa ki rele a? Ki gason kap pale a? On gason kap pale a men s on prank li ye. On prank li ye. Ki gason kap pale a se sa m di w? Ki gason kap pale a? On kouzen m. Ki kouzen sa? Rebèl. Sa pa vwa rebèl. Vwa rebèl li ye bebe. Rebèl on prank li ye bebe. Non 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 wè non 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 m pa pran sa. M ap rele rebèl. On prank li ye bebe. Non monchè e pa vre. On prank li ye vre. On prank li ye. E poukisa se lè moun nan fin ale a w ap vin di m se on prank li ye? Ou pa tou ou pa tou fè m pale ansanm avè l pou m wè se rebèl. Fò m te agase w plis toujou. Fò w te agase m plis toujou. Non, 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 eh, eh, non, eh. On prank li ye m di w. Wè, ban m di w yon bagay. Tande sa m ap di w la. M ap rele rebèl pou w ka wè. W ap rele rebèl pou m ka wè. Ou konnen m p ap janm fè yon bagay konsa, bebe. Bebe pa fè sa. Poukisa w. On prank li ye, kote, kote. M pa bezwen di w paske sa se pou m gen kote m kache kamera. M pa bezwen montre w kot kamera m ye, men konnen se on prank li ye. Lè w vire m ap pran kamera. Ok, rele rebèl pou mwen. On prank wi. Rele rebèl pou mwen, se yon prank li ye, rele rebèl se sa m di w. On vwa gason nan zòrèy ou, ou menm wè lè fini ankò ou menm w ap di tenten ankò epi w di konsa on prank li ye. On prank li ye. Vwa on prank jezi oh. Anmwey m ap mouri. Men. Alo, wi rebèl. Nou pran towo a. Rebèl li ye bebe. Kòman ou fè fè vwa sa? Li pa kwè se ou non. On prank li ye bebe. On prank papi. Bebe banm on ti bo plis. On prank. M retire non w sou telefòn nan, l pa tap ka wè sa. Dji genlè fache tout bon pase m li. Epi foto pwofil ou. Kisa? E se li tap pale talè a? Wi. Wi Dji. Rebèl. Yo sa kap fèt baz? Se ou menm ki tap pale talè a? Wi mwen tap rele depi talè a. Kisa w te di? Kisa w te di? Kisa w te di? Ou byen m pa gen respè pou Pou mwen si m te yon G gason, m son Jewòm. E pa sa ou menm mwen di w kisa w te di, kisa w te repete. Ou ka wè se li menm. Ah silence. Hein? M t ap pale de kontra, kontra 10 000 dola. Ah 10 000 dola. Ou vle wè l nan videyo oubyen pou konfime? Rebèl li te ye. Mesaj yo, montre mesaj yo. Rebèl li te ye, bebe. Guys nou pran towo a Nou pran towo a Yo rebèl menm. Non papa. Non monchè, yo. Non m pa renmen jan baby fè prank lan menm. Ou mèt fon ti deplase. Non m pa renmen, franchman m pa renmen jan baby fè prank lan menm. Pase yè swa, se mwen menm k ap fòse l monte live menn. Ou konprann sa m di w lan? L ap. Wi, maten an l rele m wi. Bon, midi an l rele m wi. L pale sa ansanm avè m. Ou wè jis kilè m resi jwenn chans fè prank lan, men l 5 è l pral 6 è. Depi maten m rele l pou m di l sa. Yo! Baby, baby sa pa bon non cheri. Li pa bon? Non. Talè wa di m pap ka lage l. Men kamera papi. Meni. Ban m wè depi kilè w t ap filme. Oh oh! 28 minit wi. Ban m wè. 28. Yo, damn. Nou pran tou. M tèlman ap veye baby semèn sa paske m te fè yon prank sou li menn m tèlman ap veye l semèn sa. Tande feeling nan banm di w yon bagay banm di w yèswa vrèman vre gen tande gen gen moun kap voye kado pou li lap plede di m vin monte ansanm avèl m di l konsa m di ah baby fò w aprann fè live pou kò w ou konprann sa m di w lan m kite l anndan studio a mwen menm m sot deyò lap di m monte monte m di non aprann fè live pou kò w paske w konnen li gen biznis li m vle kòmsi pou l pou l aprann fè live pou kò l kòmsi w konprann sa m di w lan pou l enjoy avè moun yo tou ou konprann m pa fòseman se avè m paske li gen biznis li lap fonksyone. But, mwen menm tou, m wè gen nèg k ap monte nan live li, blan monte nan live li, tout lòt moun ap, lòt nasyon ap monte nan live li. Ou konprann sa m di w lan? Kòmsi, la, lè l vin fè sa maten an la, kòmsi sa tou nan tèt mwen, depi yè swa l pase, maten an l fè l. Si, kòmsi m ap veye, malgre m ap veye l pandan semèn nan. Li tou jwenn opòtinite a l tou pwofite. Exactement, m tou pran, m fè prank lan nan sans sa k ap pase a, paske yè swa m te live vre, epi moun t ap voye kado vre. M pran papi. Rebèl yo. Ou wè jan m a gason nan prank lan. Non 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 oh. M fò fache. Bebe, pou yon gason ap pale nan zòrèy ou konsa epi lè fini ou menm ou chita la w ap tande, depi kilè w te konsa? Se sa m ap panse a. Kot respè madan marye mesye marye a. Non mami oh. Epi lè fini pou rete la w ap tande vwa moun nan k ap pale. Sa vle di depi w tande. Lè m rele a, e li ki ekri m li di m rele. Wi. Dezyèm fwa. Li plede rele. Konplis lan pare avan m, mwen m poko ka jwenn kote pou m met kamera a. M ap plede di l fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. Bebe, antouka ou konnen m nève anpil nan prank sa, ou pa dwe lage l non. Non, bebe, pa fè sa. Non, pa fè sa. Toutan ou pa dwe lage. Non, ou wè m nève ladann. Ou wè m nève, m byen nève ladann. Ou byen nève, ou wè mwen menm. Se nève a ki bon. Bon mwen menm paw lan m te manke desann pantalon m nan pa m nan sa w fè sou mwen an ou lage l. Jalouzi a pa nan rans. Non, paske baby konnen quand il s'agit de jalousie men yo fò jere ba yon lòt jan wè. Non, wè fanatik Ti jalouzi yo dous. Li koken, li bezwen pou m pa lage l guys. Si nou te enjoy ti tèt prank sa, mete 1 a 1, 1 a 1, m pran kouzen m. Sèlman Rebelle, m ta swete, m ta swete yon lè ou vin Florida tande. Non. N ap pran. M ta. Non, pa pa mele w nan bagay sa. A pa ou menm kounya la ou met ansanm avèk kouzin ou pou nou ka prank mwen. Pa mele m non frè. N ap monte al jwenn li pou nou prank li. Yo man. Guys. Fè prank nan sa man. Oh oh paske li tou pase yèswa m tou pran w. M tou pran w guys si nou te renmen ti tèt prank lan bay video yon like ekri team Kira fanmi Kira. Team SNPF. Sa fè lontan nou pa pale wi men. Sa fè lontan vre. Ou fèm pèdi kontwòl foutbòl la men. Guys rete branche. Antouka G mwen map tann ranplasman an. Yeah m pral se li map travay la. Ou renmen ranplasman rebèl. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou renmen l? Yeah m renmen l anpil. Ah. Yeah, se li m ap travay la pou m ka lage pou fanatik yo. Antouka mèsi tande patnè m. Paske ou konn gade, ou konn gade pwojè a frè m. Ebyen ok baz. Enben ok patnè m. M ap ekri w kouz. Ebyen ok. Dakò. Antouka guys, ok. Team Kira. SNPF. Staff Gmax Money yo, m konnen nou pral kontan, pa gen pwoblèm, men sof ke. Wi, mete non l. M ap di nou sèl grenn bagay. Timoun pa antre nan jandam. Ou wè jan baby atake m fò. Pa gen pwoblèm. Ah, mezanmi bebe, ou pa wè jan m eksite w? M ti bagay ki pou fè w fache. Guys, m pran mesye a. M espere nou te satisfè de prank sa. Si nou te renmen videyo a, bay videyo a yon like. Ekri Team Kira Fanmi Kira nan kòmantè lan. Team SNPF, nou pran towo a. Next time, even more. Dandan, gè, gè. Ok guys, rete branche. Guys, kòm nou konnen, G fè 100 K. L ap di Team Kira ki te sipòte l yo tou mèsi. M ap pwofite pou m di nou mèsi anpil guys, nou tout Team Kira yo ki te sipòte m. Aktyèlman la mwen rive a 100 K abòne, malgre m gen yon videyo fòmèl pou m kapab fè pou m mete sou chanèl mwen an, pou m kapab remèsye nou, paske san sipò nou, nou pa t ap rive fè 100 K. Mèsi anpil, kontinye sipòte Team Kira yo, kontinye sipòte Kira André, Gmax Money, Gmax Money and Kira André. Pataje, depi nou fè yon videyo nou konnen se sèlman konsa nou menm ke nou kapab ede nou. Se pataje epi kite yon kòmantè pou nou di sa nou te renmen, sa nou pa t renmen. Epi baw! Bye guys! Rete branche pou yon lòt bèl videyo. Pa bliye, mwen renmen nou. Mwen gon lanmou Kira pou nou. Bye!